tan pou Ayisyen gen sa yo rele karaktè. Pou nou menm, pou nou gen sa yo rele konsyans, santiman. Si w ap gade dèyè do m, sa nou rele opozisyon isit o Brezil la, sa se travay ke l fè li menm. Opozisyon ann Ayiti a, m ta renmen pou l montre m ki travay ke l fè pou pèp ayisyen an. Li pa fè anyen. Se sèlman voye moute, voye lòt moun al kraze afè moun, kraze brize. Sektè prive isit lan, ki sa pati opozisyon an, li travay kòrèkteman menm jan avèk tout prezidan di mond, jan prezidan ap travay, li menm li travay tou osi pou l fè pèp la renmen l. Se pa al kraze sa malere genyen, men li konstri pou malere yo viv. Si w ap gade dèyè do m nan, w ap wè yon seri edifis ki konstri nan tèren sa a, ki poko menm fini, sa se pati pa sa yo rele blan an, nou di, sa vle di gen de koulè, yon nwa, yon blan k ap goumen, pou nou kapab diferansye yo. Pati blan sa a, li menm, li fè afè pa l apa pou l vann pòv malerèz. Ak yon ti kras kòb antre, epi rès yo kontinye peye yo pa mwa. Men èske nou menm ann Ayiti, nou jwenn avantaj sa a nan men sektè prive a, k ap voye kraze afè moun de jou an jou, pòv malerèz pa ka mache, pa ka moute chodyè nan peyi Dayiti? Li lè li tan pou Ayisyen gen karaktè, pou yo gen sousi, pou yo konprann ke sektè prive ann Ayiti a p ap regle anyen serye pou yo. Ni sektè prive ann Ayiti a, se pou yon bagay ki egzakteman byen detèmine pou l ta modisyone, pou l ta kapab konprann ke nou gen nesesite sa yo ann Ayiti. Ebyen, moun sa yo, yo pa pote dlo sou tèt. Moun sa yo, yo pa konnen sa k rele fatra, paske yo gen yon kote pou yo depoze fatra pou machin vin pran l. Leta a tou, ni l pa nan voye moute avèk li paske sektè sa l ap travay. Ebyen, kisa w konnen yo fè? Lè yo vin wè pati sa ki vin gen pouvwa a, yo menm an tou, yo mete tèt ansanm pou yo travay, pou yo konstwi Brezil. Ebyen nou menm ann Ayiti, se fòs sa yo nou ta bezwen. Sektè prive ann Ayiti a k ap voye moute, kraze brize tout jounen an, se jan de mouvman sa yo nou ta bezwen ann Ayiti. M panse ke li lè li tan pou nou youn met tèt ansanm pou Ayiti gon chanjman tankou tout peyi mondyal. Pa bliye non m se Brifilanèl k ap fè w konnen lemond. Bonjou entènèt, bonjou Ayiti. Pou al pi lwen, si w ap voye je w pi lwen toujou, w ap wè yon seri de konstriksyon ki fèk kòmanse ap fèt men sekirite a pa aksepte ke m antre. Mwen oblije kanpe deyò, li di m kapab graba videyo a deyò paske gen anpil materyèl, paske kamera li pa vle pèdi djòb li. Mwen menm m pa gen obligasyon pou m fè l pèdi djòb li tou, men m rete deyò pou m kapab graba videyo an pou m montre yo ke kòman sektè prive nan peyi blan travay. Nou menm ann Ayiti, kisa nou fè? Nou ofri nou kraze afè moun, detwi afè moun, san kondisyon. Èske se posib ann Ayiti pou sa ta rete konsa? Èske se posib ann Ayiti pou nou pa janm gen opozisyon k ap travay, se sèlman detwi afè moun? Se sa m ta renmen mande. Pa bliye, ou menm ki ann Ayiti, ki se opozisyon k ap travay pou gon peyi ki dejenere sou rekonstriksyon, rebwazman, pou w ta vle rebwaze Ayiti, pou w ta gen pouvwa, fòk ou ta kapab konstri, mete biznis pou bay moun djòb, mete bagay yo ak bon mache pou malerèz pòv kapab manje yon kiyè manje menm jan avèk ou menm boujwazi, epi w ap gen pouvwa. Se pa voye moute, kraze afè moun, vole grennen tenten pou konnen ke w ap gen pouvwa. Paske li lè li tan pou afè pouvwa avèk fòs ponyèt sa fini ann Ayiti. Paske ou menm opozisyon ou bezwen pran pouvwa avèk fòs ponyèt. Men, li p ap janm posib. M panse l ap trè difisil pou pran pouvwa ak fòs ponyèt ki pa menm etènèl nan mond lan. Lè w pran pouvwa ak fòs ponyèt, aprè demen y ap rejte w pi mal pase chyen, paske menm Ayisyen ki vote menm pouvwa ki pase a eleksyon an, aprè demen li rejte l, paske Ayisyen yo tou, yo pa konn kisa yo vle. Se sa k fè Ayiti nan eta sa. Se te zanmi w Anèl Brifil depi Brezil ki t ap fè w konnen lemond. Bonjou Ayiti, bonjou drapo m, bonjou peyi m. M swete videyo sa antre nan santiman gouvèneman ayisyen an. Opozisyon, avè w m ap pale.